Bonjou, bonswa tout moun, byenvini sou chanèl pa w la ki se chanèl Jules Gens Officiel TV an. Ebyen n ap salye tout moun ki deja abòne ansanm avèk chanèl lan, ou menm ki pako abòne avèk chanèl lan n ap mande w lè w fin gade videyo sa, pa bliye tou fè sa zanmi m, pa bliye tou abòne ansanm avèk chanèl lan. Ebyen n ap mande w lè w fin gade videyo sa, pa bliye like li, pataje l, epi se lan fason sa ou kapab ede chanèl lan avanse. Ebyen videyo nou pote pou nou jodi an, kote ke nou pral moutre w kòman ou kapab dezaktive kòmantè anba yon videyo, ok. Defwa w konn poste yon videyo sou chanèl YouTube ou kote ke gen moun ki konn ap ekri de mesaj ki pa fè w byen e de mesaj tou ki konn arive koz YouTube menm bloke chanèl ou an. Ok, ebyen pou n kòmanse, n ap prale nan, ok, nou prale nan meni telefòn nan, ok. Men fòk telefòn ou an genyen YouTube Studio pou kapab fè mwayen sa. Kisa n ap fè? N ap klike sou YouTube Studio. Ok. Lè n fin klike sou YouTube Studio, n ap moute ekran. Ok. N ap wè yon kote ki make Autre contenu. N ap klike sou li. Ok. Nou klike sou li. Lè n fin klike sou li, n ap chwazi videyo ke nou vle dezaktive kòmantè anba l lan. Ebyen, kòm mwen menm, mwen gen yon videyo ke mwen pa t ko dezaktive kòmantè anba l, ki se yon live. Paske mwen m toujou fè sa, a chak fwa mwen vin fè yon live, mwen toujou dezaktive kòmantè anba l apre mwen tèmine. Ebyen, kisa m ap fè? M ap klike sou videyo sa, ok? M ap klike sou live sa. La li ban nou 3 opsyon. Ok. Li ba w yon kote kote ke ou kapab li videyo an e li ba w yon espas ou kapab pataje l, li ba w yon espas kote ke ti kreyon sa, ok, n ap klike sou ti kreyon an. Epi lè n fin klike sou li, l ap ban nou modifier la vidéo enregistrée. E l ban nou yon lòt opsyon, li di nou informations générales epi paramètres avancés. Kisa n ap fè? N ap klike sou paramètres avancés epi n ap monte ekran. Ok. La li ban nou 3 opsyon. Autoriser les commentaires, afficher les avis laissés sur cette vidéo, autoriser l'intégration. N ap chwazi premye opsyon an, ki se autoriser les commentaires. Lè n fin chwazi l, nou prale n ap klike sou enregistrer. Ok. Videyo sa, ou gentan dezaktive kòmantè anba l. Ok. N ap klike sou li, kote ke n pral wè. Ok. Kote ke n pral wè, kote kòmantè lan dezaktive an. Men ni. Ok, les commentaires sont désactivés. Ok, li pa gen kòmantè ankò. Kisa n ap fè? N ap retounen. Epi, nou pral moutre w yon mwayen ankò, kote ke n pral demontre w ke nou tounen reaktive l ankò, nou men ni, ok? Nou retounen aktive kòmantè lan. Nou anrejistre l, ok? Nou oblije retounen moutre nou. Ok, li anrejistre kounye a. Sa n ap fè, n pral li videyo an. Ok. Nou pral li l. La nou wè gen yon moun ki te vini, ki te kite yon mesaj anba live sa ke m te fè an. Ok. Sa n ap fè? N ap retounen pou nou retounen dezaktive l ankò. Ok. Nou fè l 2 fwa paske pou kapab arive byen konprann li. Dakò? Ok, n ap toujou klike sou paramèt avanse an. Nou klike sou li. Nou dezaktive kòmantè lan. Nou anrejistre l. Ok, nou pral wè èske n ap jwenn kòmantè anba videyo sa ankò. Ok, nou wè li pa genyen kòmantè anba l ankò. Dakò? Sa vle di ke nou dezaktive kòmantè lan. Ebyen, mwen te vrèman kontan ansanm avè nou pou m te kapab pote videyo sa pou nou. Se te yon plezi pou m te kapab pataje enfòmasyon sa ansanm avè nou. Ou menm ki ta bezwen kèk lòt enfòmasyon toujou konsènan de yon bagay ke ou ta bezwen fè, ok, ou kapab ekri mesaj lan anba videyo an, nou menm n ap kapab reponn ou, e yon kèk videyo ta renmen ke nou pote pou ou, n ap kapab reponn ou, e n ap kapab pote videyo sa pou nou. Ebyen, se te yon plezi pou mwen te ansanm avè nou. Mèsi, m ale, babay tout moun. Lè nou fin gade videyo sa, nou pa bliye pataje l. Mèsi tout moun, m ale, babay.